Nan moman ke n ap pale avè nou la, nou devan MUPANAH, e MUPANAH ta sanble ke premye minis lan e ta twouve l la anndan MUPANAH nan moman ke n ap pale ansanm avè w la la, e kote nou jwenn, e nou kapab di se yon full sekirite, nou jwenn prèske tout kò espesyalize e ki la, ISGPN, e mesye lame Dayiti yo, e nou jwenn ankò tou nou gen udmo e ki la, nou gen polis administratif ki la tou. E nan moman ke n ap pale avè w la, se konsa sitiyasyon an ap devlope devan MUPANAH nan moman an la. Nan moman nou wè machin yo. Nou kapab di ke nou wè anpil machin yo ke k ap pran plas yo la, ke ki pral deplase la nan moman ke n ap pale avè w la la. E kòtèj la deplase la. Nou kapab di kòtèj la deplase la. Yo toujou twouve yo devan MUPANAH la, nan moman n ap pale avè w la la. Kòtèj la ap deplase la. E nou kapab di kòtèj la ap antre anndan MUPANAH la nan moman. Y ap antre anndan MUPANAH nan moman n ap pale avè w la la. E tout machin sa yo te sanse e kanpe deyò a, men kounye a la ke y ap antre anndan MUPANAH nan moman ke n ap pale avè w la la. Men kòtèj yo ap antre. Tout se vòlè sa yo tiye Jovenel wi. Jan ke n ap gade la, anpil sekirite, anpil sekirite. Y ap antre anndan MUPANAH la nan moman ke n ap pale avè w la. E gen yon seri de mesye tou, mesye dam ki gen mayo sou yo tou, e ki gèlè pral asiste seremoni ki k ap fèt anndan MUPANAH a, e nan moman ke n ap pale ansanm avè w la la. Nou kapab di kòtèj yo ap antre toujou la. E gen mayo yo ke ki gen slogan ke ki make ladan yo. Sa ke n ap gade la, e gen. Filme l pou mwen, di yo pou mwen sa yo mete nan mayo a. Ou tande? Wè lè w fin filme l pou mwen ankò, mwen bezwen manje, pa vin filme. E bagay grangou k ap pale. Pa filme l, pa filme l. Ou mèt pale, men pale non. Pandan w bay do a. Jan ke n ap gade la, n ap wè gen slogan ke ki nan mayo yo. M kwè ke nou kapab pote yon lekti. Ebyen se slogan sa ki nan mayo nan plizyè jèn mesye dam yo e yo pral antre anndan. Nou pa konn ke ki pati òganizasyon ke yo reprezante, men se yo pral gen aksè la pou y al asiste seremoni an ke ki pral fèt anndan, nou kapab di, nan MUPANAH nan moman n ap pale avè w la la. E se machin k ap antre toujou jiskaprezan, jiskaprezan ofisyèl ke k ap antre. E jan ke n ap gade la. E ok. Pase devan tout. E kòmandan. Kapab di se mesye Elbé. E nou kapab di kòmandan polis nasyonal Dayiti a. ke ki rive la, madam. Ki rive la, se li ke n ap gade la. Se kòmandan lapolis nasyonal Dayiti. Nou kapab di mesye Elbé ki apèn rive la, lè wo grade, lè wo grade, yo pral antre anndan Mupanah la nan moman n ap pale avè w la. Li ka rantre. Li ka rantre la, kòmandan ka rantre la. Fò nou chanje, fò nou met lapè linyon. Yeah, fò nou mete tèt ansanm. Yeah, sistèm pèsekisyon an fò l fini. Fò nou tout ka manje nou bwè. Yeah, menm dlo blanch nan pa ka bwè la. Menm yon soup blanch nou pa ka bwè. Nou anndan Mupanah. Toujou anndan Mupanah. Di. Direktè jeneral la mwen, ay pa pran lari a. Se yon gwo DG. Ouvè kò w. E nou toujou anndan Mupanah, nan moman ke n ap pale avè w la, se kòmandan polis la avèk lòt wo grade ke ki akonpaye l, ke kote yo twouve yo anndan Mupanah nan moman ke n ap pale ansanm avè w la. Monchè, pa yon jwèt. Defi pou lane 2022, alafwa sekiritè, politik e ekonomik. Terre à la barbarie de ces terroristes qui tuent impunément des victimes innocentes. Les familles doivent cesser d'avoir peur de passer dans certains quartiers ou de circuler au-delà de certaines heures. La peur doit changer de camp. Li lè, li tan pou moun k ap parade ak gwo zam fann fwa, ak zam ilegal, moun k ap fè menas nan medya ou sou rezo sosyo yo, moun k ap pase otorite Leta anba betiz. M ap met tout moun sa yo konnen move plezantri sa yo, vle pa vle, gen pou yo fini. Sa m sot di la a konsène tout moun. Tout moun k ap sèvi ak moun, lòt moun, endividi sa yo pou regle zafè politik yo ou pou regle tout lòt kòz yo. M ap pwofite lanse yon apèl a sans responsabilite medya yo k ap ede bandi jwenn odyans, ba yo mikwo pou fè mesaj yo pase, pou yo ka teworize popilasyon an. Nan lòt peyi, konpòtman sa a posib. Men félicitations au peuple haïtien pour sa maturité qui lui a permis de comprendre l'impérieuse nécessité de revenir à la vérité des urnes dans un contexte aussi difficile. Nous avons l'intention de poursuivre dans la voie de la gestion rigoureuse des finances publiques en engageant une lutte sans merci contre la contrebande qui fait perdre des sommes considérables au trésor public. E nou toujou nan Mupanah, nan moman n ap pale avè w la, se premye minis lan k ap adrese l a la nasyon. Pour répondre aux revendications légitimes du peuple. Cela va décompter ceux qui en profitent. Mais c'est une nécessité incontournable et nous le devons bien au peuple haïtien. Nos besoins sont énormes et nos ressources sont très limitées. Il nous faut impérativement augmenter sensiblement les recettes de l'État sans augmenter les taxes. Il va s'agir pour nous de mieux organiser la collecte des impôts et de nous assurer que chacun s'acquitte de sa part. La lutte contre la corruption fait aussi partie des objectifs fixés dans l'accord du 11 septembre. Le gouvernement aura besoin du soutien indéfectible de tous les citoyens en général et des plus jeunes, des populations jeunes en particulier. La lutte sera longue et difficile, mais nous ne pouvons pas nous dérober face à cette responsabilité. Nous avons besoin de l'appui des bailleurs de fonds et j'ai de bonnes raisons de croire que nous allons l'obtenir cette année. Mais nous avons aussi un besoin de rigueur, de transparence et d'un engagement ferme à rendre compte à nos concitoyens. 2022 doit être l'année de la vaccination contre la Covid-19. Se Ayiti ki gen mwens moun ki pran vaksen an nan tout peyi nan zòn nan. Ak kantite ka k ap ogmante nan anpil peyi, si nou pa fè atansyon, si nou pa fè plis moun pran vaksen an, nou riske wè yo mete Ayiti an karantèn. Premye minis la ap kite espas la la nan moman n ap pale avè w la la. Yo pral kite espas la la. Yo pral kite espas la. Kite espas la la. E kote ke y ap mande ke Rosemila ke pou l bay kòb asenisman. Se sa ke k ap di la. Kite espas la. Ke nou kapab di premye minis lan kite espas la la nan moman n ap pale avè w la la. E li kite espas la la. Se kòtèj la ke ki pwale la. E sekirite ap moute, y ap moute. Se konsa sitiyasyon an t ap devlope o nivo de Mupanah e nan moman ke n ap pale avè w la la. Enben se konsa ke m t ap fè nou swiv e kòman ke sitiyasyon an t ap devlope o nivo de Mupanah nan moman ke n ap pale avè w la la. Gen pèsonalite, anpil pèsonalite te reponn prezan. Nou te gen direktè polis la, mesye Elbé te reponn prezan avèk wo eta majò l e tan dot ankò, te gen minis ke ki te reponn prezan la. E nan moman ke n ap pale avè w.